N ap di yon gran bonswa, yon gran bonjou avèk chak fanatik JNF Haïti Production yo. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nou konn ki vwa sa deja e nou konn ki vizaj sa. Se maestro pa nou Marvens. Mezanmi nou pase pou nou eskize chak grenn fanatik JNF ki t ap soufri tann pwojè nou te genyen ki se Lanbisyon. Mezanmi nou pral repati avèk Lanbisyon. N ap mande chak grenn fanatik ki te aktif sou chanèl sa, toujou pèsevere, kontinye rete tann nou, n ap pote nimewo 2 an pou ou pa twò lontan. Depi nou fin ba w ti videyo sa ou mèt rete tann nimewo 2 a mezanmi nou pral ba w. Pral gen bagay e pral gen aksyon. Mezanmi ret branche JNF Haïti Production. Ba w. Bon, se jan nou tande a, se JNF Haïti Production. Nou swete tout moun al abòne epi n ap gen pi bèl feyton sa. Deja nou te pran yon ti poz, nou retounen pi rèd. Abòne, pataje, like. Si nou vle non pa m, se Misye Mike Esansèl. M ap tann tout nèt. Al kòmante, pataje, like. Mèsi dèske w pral fè.